Vwala, jan n kapab konstate l la. Se yon òganizasyon fanm. Fòk nou di se yon òganizasyon fanm ki pran inisyativ sa. Pou yo kapab vin plante pye bwa, sitou nan bèj rivyè la. Paske nou konnen gen yon pati ki gen gabyon, e lòt pati a li menm li pa gen. Fòk nou di ke se nan fason sa ke yo pran inisyativ sa. Gen kèk jou nou te wè. Vwala. Mwen se Samloud Joseph e mwen reprezante Cercle des Femmes Leaders en Haïti. M se kowòdonatris òganizasyon an, m la avèk ekip jesyon òganizasyon an, avèk kèk benefisyè de pwojè OIF la k ap aprann fè chodyè an aliminyòm. Nou la jodi a pou nou rebwaze bèj rivyè Masak avèk pye mapou, avèk pye sèd ke ministè anviwònman fè nou kado yon santèn pye mapou avèk 20 pye sèd. Nou gen anviwon 10 pye flanbwayan tou ke n ap plante otou de rivyè lan. Nan objektif pou nou pèmèt pyebwa yo vin otonòm, nou ap bare yo avèk moso mapou epi kouwonnen yo avèk sak pou pèmèt yo pwoteje kont bèt ki konn nan zòn nan, tankou kabrit, bèf, eksetera, pou yo pa manje yo. Epi tou, nou swete ke pyebwa sa yo, yo rive grandi ase pou fè travay ki se konsève rivyè lan, konsève sòl ki bò rivyè a. Paske nou bezwen sa, nou bezwen sa paske sitiyasyon an degradan. Se sa k fè nou mete men nan pat la, nan objektif sa, n ap angaje yon moun pou wouze pyebwa yo, nou menm tou de tanzawot n ap pase pou nou verifye epi ofireyamezi rive sansibilize moun nan zòn nan paske gen kay ki tou prè a pou awoze pyebwa yo jiskaske yo ka nouri tèt yo. Bon, jan nou konnen an, pye mapou se yon pyebwa ki gen anpil pwisans, li gen rapò avèk konsèvasyon tè a. Paske si kwen rivyè la te gen anpil pye mapou ki te ladann deja, nan lè sa nou pa t ap gen tout, chak lè dlo a pase li pa t ap rabote tè a konsa. Li t ap pwoteje l. Se nan sans sa ke nou te fè demann lan, paske nou konnen se egzakteman tip de pyebwa sa ki adapte a travay sa. Se sa k fè nou te chwazi se pye mapou pou nou plante. Menm si m konnen lè l fin grandi, gen anpil moun ki pral di se pyebwa dyab, yo pral vini pou rache yo, yo pral vini pou koupe yo. Men kòm tè a gen mèt, kòm rivyè a gen mèt, yo menm y a konnen sa y a fè. Di nou plis non, ou di tè a gen mèt, rivyè a gen mèt, sa vle di kisa? Ben, paske tout sa ki nan nati la, li gen yon enèji ki vibre l. Donk, enèji sa yo, yo vivan. Nou jis pa ka, dèfwa nou pa ka wè yo, men dèfwa yo gen jan yo manifeste. Pa egzanp, oksijèn nan, li la, si yon moun bouche nen w, w ap mouri. Men w pa wè oksijèn nan, men w konnen l la. Li menm jan pou enèji ki nan pyebwa, ki nan tè a, li menm jan pou enèji ki nan dlo a. E nan sans sa nou di, kòm tè a gen mèt, si yon moun santi apre pye mapou sa yo kòmanse grandi, kòmanse pouse, ou di tèt ou se koupe pou koupe yo paske sou pretèks yo gen dyab ladan yo, jan yo te kòmanse fè nan tan avan yo, la, mèt tè a, mèt dlo a, avèk mèt pyebwa yo, lè sa y a konnen sa y a fè. Men nou wè se ou menm k ap, men nou wè se ou menm k ap plante pyebwa a, alòske ou di mèt pyebwa a. Kiyès k ap mèt pyebwa a lè sa a? M pa si se te ou. Ben, fòs ki nan pyebwa a, enèji ki nan pyebwa a, menm jan lè w fè yon kout manchèt ladan, ou wè gen dlo k soti ladan. Èske ou kapab di nou a konbyen plantil ke nou vini jodi a sou kanal la? Bon, jodi a nou genyen anviwon 120 plantil, nou genyen 20 pye sèd avèk 100 pye mapou ke n ap plante toutolon de rivyè lan. Etan done ke plante pyebwa a se premye pa a, men se swivi a ki pi enpòtan. Kòman n ap fè pou nou kite pyebwa yo, pou nou ba yo tan pou yo vin otonòm. N ap angaje moun pou jere awozaj la. Epi n ap, jan m te di a, n ap mete moso banbou akote li avèk sak pou pwoteje, pou bèt pa manje li byen avan ke li kòmanse grandi. Men nou ka remake ke m pa pou kont mwen, mwen gen yon pakèt fanm vanyan ki la, ki soti jis Dosmon pou fè travay sa a, pou vin ban nou kout men, ki konsyan de nesesite pou nou pwoteje rivyè la, pou travay la kontinye. Nou kòmanse la, men se pa la n ap kanpe. Byento n ap gen pou nou vin netwaye kwen rivyè a, paske nou wè pi wo a gen anpil fatra ki jete ladan l. Alò, kisa ki te motive nou, ki kote ide sa sòti pou nou vini la jodi an, pou nou vin plante, pou nou vin rebwaze bò kanal la? Bon, deja, se Cercle des Femmes Leaders en Haïti, se yon òganizasyon feminis e feminin. Nou gen aks entèvansyon nou, nan youn nan ladan yo, se anviwònman e kolektivite teritoryal. Donk, anviwònman fè pati de aks nou chwazi travay sou li. Nan sans sa a, nou te wè nesesite pou bèl travay sa a ki fèt avèk Kanal Dignité a, nou gen pati pa nou pou nou pote, se konsa nou ka kontribiye. Men nou kòmanse la, se pa sèlman la n ap kanpe. Paske ministè anviwònman depatmantal Nòdès lan, li ban nou sipò li, nou konnen sa p ap rive la. Depi nou bezwen plantil, n ap mete medam yo ki disponib, ki se benefisyè nan pwojè OIF la, k ap aprann fè chodyè e dosmon. La yo nan pati teyorik, yo poko kòmanse pratik la. Se yo menm ki vini pou bay kout men pou nou egzekite sa. Se premye vizit nou sou kanal lan? An gwoup, wi, men pèsonèlman, non. Ok, mèsi. Merci à vous. Vwala, jan n ap gade la, fòk nou di ke òganizasyon an yo menm k ap pran direksyon sitou nan bèj rivyè la, kote ke ki pa gen gabyon an, de fason aske pou yo kapab al plante pye bwa pou ki kapab pwoteje bèj rivyè la. Jan n kapab konstate sa, fòk nou di ke se yon òganizasyon fanm. Vwala, jan n kapab konstate l. Vwala, se Sèk Lidè dè Fanm ann Ayiti ki chwazi pran inisyativ sa. De fason aske yo kapab plante pye bwa, sitou pye mapou, pou kapab pwoteje bèj rivyè la. Pou lè dlo a li menm li vini, pou l pa fè dega. E sitou nan zòn sa, nou kapab konstate ke gen kay, gen kay ki fèt tou pre rivyè la. Fòk nou di ke la se kay. E answit, la li menm se rivyè la. Vwala. Nou pa gen pwoblèm pou distans plantasyon yo, men se nan espas kote ye a. Èske w la? Èske w konseye nou kontinye avanse? Vwala, se jan n kapab konstate l la, se yon gwoup fanm, Sèk Lidè dè Fanm ann Ayiti ki pran inisyativ sa jounen jodi a pou vin plante pyebwa nan bèj rivyè la, sitou lè dlo a li menm li vini e tè la li menm li pa ka reziste ansanm avèk fòs e dlo a li menm li genyen. Pou rezon sa, yo deside plante yon ansanm pyebwa de fason aske pou yo menm yo kapab pwoteje bèj rivyè la. Fòk nou di ke se yon pakèt fanm, se yon pakèt fanm vanyan ki pran inisyativ sa pou plante pyebwa nan bèj rivyè la. Ok. Ou pa ka plante pye bwa ou pa di de mo non. Jan mwen byen plante la, ou byen pran tou. Ou byen plen wi. Ou byen plen wi. Ou byen mete nan tou a. Ki motivasyon ou vini la? Ayibobo Awochenago. Nan tan lontan, nan tan zansèt yo, premye prensip yo te gen lakay yo, se pwoteje rivyè, pwoteje pyebwa, paske san rivyè p ap gen manje. San pyebwa pa ka gen manje. Objektif lan ki sa l ye? Nou vle fè yon retou pou n al viv menm jan zansèt yo te konn viv. Paske zansèt yo k t ap viv lan, yo pa t konn kouri kite tè a ale. Paske yo te bay fas yo a latè. Yo te konn tout prensip ki nan tè a. Yo te konn travay, fè manje, pwoteje rivyè yo. Gen anpil jèn k ap gade rivyè yo jodi an, tout rivyè yo sanse abandone. Pa gen pyès moun ki reskonsab pou pwoteje rivyè yo ankò. Pa kont, si nou vin gade rivyè nou t ap gade lontan yo, te toujou gen anpil pyebwa bò rivyè yo. Paske se pyebwa yo ki fòs rivyè a. Lè rivyè a desann, dlo desann, pyebwa ki nan kwen rivyè a, se li menm ki bay rivyè a fòs pou tout tè ki rete nan kwen rivyè lan, pou yo rete, pou yo pa devaste ale. Objektif nou pa lòt ke sa. Nou vle retounen viv menm jan ak zansèt yo, jan yo te konn viv, plante. Mwen m se Amadou Kongo. Aktyèlman la pi gwo pawòl ki rete nan bouch mwen se vin jwenn latè oubyen mouri. Plante oubyen lanmò. Rekòlte oubyen lanmò. Ayibobo Awochenago. Ban m di w, èske se sèlman rivyè Masak nou konte plante pyebwa? Non. Nou konte plante pyebwa nan prè de 13 rivyè nan Nòdès. Men se la ke nou premye kòmanse? Se la nou kòmanse. Paske selon nou menm se la ki e tankou yon premye pyè, premye travay ki montre inite, ki montre kolektivite a sou bò pozitif, se sa k fè nou kòmanse la avan. Men nou konte netwaye tout rivyè ki gen dan le departeman Nòdès, netwaye yo, epi plante pyebwa bò kote yo pou nou kenbe rivyè yo an sante. Paske san dlo pa gen manje. E se dlo nan rivyè yo, granmoun yo te konn fè irigasyon, yo konn fè tout travay ansanm avèk yo. An kad prevansyon, kòman nou konte fè sa? Nou gen des agwonòm ki disponib pou ede nou, pou nou pa travay nenpòt ki jan. Agwonòm sa a yo, yo fè pati de Cercle des Femmes Leaders en Haïti. Si nou ka remake, se yon òganizasyon ki te la deja, men ki fenk branche pou yo fè travay yo antanke fanm. Nou deside akonpanye tout moun ki vle tou. E si gen de moun ki vle travay ansanm avèk nou, pòt nou gran ouvri pou nou kapab travay ansanm avèk yo. Paske nou menm nou di nou p ap kite peyi an, se la pou nou rete. Paske nou se Ayiti, se nou menm ki men peyi an, se nou menm ki pye l, se nou menm ki nanm peyi Dayiti. Peyi Dayiti pa ka mouri paske nou menm nou p ap mouri. Nou se nanm peyi an, n ap rete pungwe, n ap rete djouke nan tè a jiskaske nou kite tè sa n ale. Awochenago!